jounen jodi an, si pèp ayisyen te gen lespri, si pèp ayisyen te gen nanm, si pèp ayisyen pa t ankò nan fènwa, omwen kite drapo a pou yon seri de gwo, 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 gwo zouzoun, gwo ansyen vòlè, gwo kidnapè, gwo nèg ki p ap regle anyen nan peyi an, k ap foule moun ak manti e ki pran richès peyi a yo bay yon ti gwoup moun ap gagote tandiske mas pèp la nan grangou. Jounen jodi an yo ta pale pèp ayisyen de drapo, fòk li ta etranj pou yo, fòk yo ta mande kisa k drapo a, kisa k drapo, pou gen drapo il fo ke gen yon peyi, pou gen yon peyi il fo ke li reponn avèk bezwen popilarite, li reponn ak bezwen pitit peyi an. Men jounen jodi a m ka di m gen yon peyi, bon m nan yon peyi m pa lib, m nan yon peyi se kòmsi se nan prizon m ye, se yon prizonye lib ke m ye, kòman m fè gen peyi? Mwen gen peyi m pa gen aksè ak lasante, mwen gen peyi m pa gen aksè a edikasyon, mwen gen peyi mwen pa gen aksè ak sekirite, mwen gen yon peyi mwen lage tankou bann kabrit, lè bann kabrit lage nan pak, yo ka fè pou tèt yo. Jounen jodi an, pwofesè gen konbyen tan ke yo pa al nan sal de klas al fè kou, yo gen konbyen tan yo pa touche. Egzamen rive, timoun nan pa janm ko wè yon pwogram yon jou, tandiske m ap pale de peyi. Poukisa? Poukisa? Sa sa vle di? Jounen jodi a m wè tout moun pran pwofil yo, yo chanje, chanje tout pwofil an drapo, bòn fèt peyi, bòn fèt drapo, j'aime le pays, j'aime le drapeau. Poukisa? Se yon foli. Kòm yo di majorite ayisyen tèt yo pa bon, yo fou. E pa manti, ce sont des moun fou, ce sont des moun ki pèdi lidisite yo, ki pèdi konesans yo, ki pèdi tèt yo. Poukisa? J'aime le kisa? J'aime le kisa? Wi, gen moun ki ka di j'aime le pays paske se la yo fè bè yo. Wi, gen moun ki ka di j'aime le pays paske se la yo pwofite fè milyon yo. Lè pèp la ap toufe, lè pèp la ap mouri anba grangou, lè san ap soti nan gòje pèp la, e se lè sa a y ap rejwi. Lè gen katastwòf, se la yo fè milyon. Lè gen moun k ap dòmi sou pay, k ap dòmi anba pon, se lè sa yo fè milyon yo. A chak gen yon ensidan k pase, yo tou pwofite. Malè yonn fè bonè lòt. Se moun sa k pou di wi yo renmen peyi yo. Moun sa yo manje isit, y al dòmi Lèzetazini. Byen yo pa isit. Se moun sa k pou di j'aime le pays, men mwen, pou mwen c'est le contraire. Dakò? Mwen zanmi m, mwen pap ba w manti, l ap difisil mwen pou m di bòn fèt drapo, pou m di m renmen drapo, paske pou m renmen drapo, pou m renmen drapo, fòk mwen te gen yon peyi. Dabò m pa gen yon peyi, e si m ta gen yon peyi, fòk mwen te ka viv ladan l. Bon m yon kote m pa ka viv, m pa ka fonksyone, epi m pral di m renmen drapo, m pral di bòn fèt drapo. Ou pa tande yon plat manje ki non yo ba li an Ayiti? Se yon balon dò. Ou pral imajine w, ou pral imajine w nan nivo spòtif, lè yon jwè arive balon dò, gen dè milye de jwè k ap jwe pou l arive fè yon seri de bagay jiskaske pou l arive pran balon dò, pou l pase yon seri de peripesi jiskaske pou l arive konvenk tou lè dirijan, tout bagay nèt pou l pran balon dò. E ou vin, ou pral imajine yon plat manje an Ayiti, yo redui l, ou di mwen ke yo vin konpare l menm jan a yon balon dò. Sa vle di ke ou pral imajine ki peripesi pou yon Ayisyen pase pou l manje yon plat manje. Ò, m pral di bòn fèt drapo. Ò, m pral di bòn fèt, j'aime le pays, j'aime le drapeau. Poukisa la? Poukisa la? Pou yon foli. Pou yon foli. Dabò pou m gen drapo, fò m gen peyi. Omwen pou m gen peyi, fò m ap viv. Ok. Se le kontrè pou mwen menm.